DC. Bon bagay, cheri. Sa w ap pale avè nou la? DJ! M byen kontan de wè toujou. Ou pa ka ban m kamera? Non, ke tan kouche m pral dòmi. Ah, men ok cheri. Men m kontan pale avè w, doudou. Mwen tou, yon lòt lè. Yon lòt lè. Ou espere yon lòt lè? Yeah. Mwen menm tou cheri. Yon lòt lè cheri. Alright baby. Nou TRS. E, bonsoir. Bonsoir, wi. Chabey. Bonsoir. Kòman w ye la? Mwen byen wi, e ou menm tonton? Mwen trè byen. Kote w branche nou la? An Repiblik Dominikèn. Ban m yon ti espanyòl cheri. ¿Cómo estás? Estás muy bien, gracias, y tú? De qué parte tú vives? La Boca de Yuma. Boca de Yuma? Oh, ok, ok, ok. Está bien, está bien. E sa m ta di l la ankò? Sa w vin di avè m la, cheri? Ki motif e demand ou an? Ou la? Alo? Yeah, ki motif demand ou an? Sa w vin di avè nou la, cheri? Chebey? Chebey? Ou tande m? Yeah, m tande w wi. Chebey? Chebey? Ok cheri, n a pran yon lòt. Ban m tann ou fin detire cheri. Ah, m pap detire non. A ou m ap pale. Yeah, kòman w ye, ou anfòm? M anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen. Konsa vwa ye menm oubyen? Yeah, konsa l ye. Kote w branche nou la? Dominican Republic. Ok, se pa yon kas mwen nan zòrèy ou la sou pwofil ou la? E se pa yon mikwo mwen devan w la la? Non, sa se lè m te Ayiti m te aprann jounalis. Oh, fon ti jounalis avè m mwen cheri. Ah, m pa twò fokis sou bagay sa yo kounye a non. Sa ka voye sou jounalis la? Kisa w vle m di la? Pale avè m, fè djòb ou cheri. Pa rapò de kisa? Ban m yon ti kamera silvouplè. Mezanmi janm lèd sa la. Ou pa lèd cheri. Vwa pa sonnen lèd. M lèd anpil cheve m pa penyen. Cheri mare tèt la, mare tèt la, mare tèt la. Mare tèt la, mare tèt la. M ap kite tout vizaj mwen parèt. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Menm yon bò figi n ka wè bote a. N ap tann ou cheri. Jounalis wi. Si w gen pwoblèm mikwo fè m konnen. M gon mikwo la k pap fè anyen la. Se vre? Men lajè l. Lè ou pale ladann tout moun ap tande w nèt. Mezi bouch ou. Janm lèd sa mezanmi oh. Ou pa lèd cheri, ou pa lèd. M renmen, m renmen, m renmen ti bagay, kòman yo rele sa, ti ponmkèt yo. Tout rèv mwen sa e pou m gon ti mennaj pou m ap mòde l nan ti ponmkèt, fè ti jwèt ponmkèt avè l. Nininininini, nininininini, nininininini. M renmen branche show la wi. M toujou ap ri. Oh ok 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 men jodi a la e ou k pou fè m ri cheri. E ou k pou fè m ri. Ri a nan men w li ye. M pa gen bèl souri. Pou sa w di w pa gen bèl souri ou tou ri aprè sa. Ou gen yon bèl bouch wi. Merci. Ou gen pa foute vire tèt ou mwen pase m wè ou gen anpil sousi. Oh sa e cheve w? Oh mezanmi moun yo plume mezanmi. Ou ka fon ti kanpe pou mwen? Mezanmi wo piga yo record mwen non. Non ti mesye pa record talè talè ti mesye pa record non ti mesye pa record pa record ok yo pap record cheri ti mesye pa record non. Pa record pa metel pa tag mwen ladann. Pa record fon ti vye mò. Ah. Pandan nèg yo pa record la sa fèm la. Bon m kanpe. Ou pa vire. Oh m pa vle vire ou konnen nap fè sosyal. Fè sosyal ou cheri. Nap fè sosyal nou pa ka kanpe vire. Yeah yeah fè so non nou pa gen pwoblèm sou sa nou pa gen pwoblèm pou sa fè sosyal ou cheri bèl ti pitit trè nice bby. Non, se jan m lèd sa, tèt mwen tou gaye. Non, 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 non. Ou wè, ou ban m di w. Ou wè, nou poko janm jwenn yon moun ki lèd ki vin la. Moun yo ka wè w lèd, m pa konnen, men pou mwen ou pa lèd. M pa konn sa k fè sa. M poko janm jwenn yon moun ki lèd ki pase la. Ok. Se byen sa. Yon moun ka pa bèl, men m poko janm jwenn yon moun ki lèd la. Sa poko janm fèt. Ou konprann? Moun nan ka difisil a regarder. Ou konprann? Tèt mwen pa menm penyen menm. Ou konprann? Moun nan ka pa agreyab à l'œil nu. Èske ou konprann? Yeah. Sa vle di bote a ka pa tèlman fokis sou li. Ou konprann? Bote a ka absan. Men pou jiskaprezan nou poko janm jwenn yon fanm ki lèd bò isi an. Yeah, epi tou moun pa konn lèd tou. E w repwouve nou sa la ankò cheri. Ou trè bèl ma chérie. Pèmete m di w sa. Merci, merci, merci. Ou trè bèl, bèl, bèl ti dan. Oh my God. Bèl ti dan, bèl ti souri. Ou chéri. Si ou. Cheri, ki talan w genyen? Ki talan w? Tout lide m di m, tout lide m di m, ou pa yon moun senp. Ou pa senp. Tankou, pa egzanp. E pa nan maji non cheri, ou pa bezwen pran lwa, e pa nan sans sa. Tankou lè m di w. Non, pa egzanp. Ou pa bezwen dedouble. Tankou lè m di w sanble yon moun ki pa senp lan, tankou ou gon talan oubyen ou gon bagay ki vrèman enpòtan ou konn fè, m pa konn sa l ye. Ok, m konn fè show. Ah, m santi sa paske ou degaje yon bagay. M konn fè mikwo-twotwa Ayiti. Ok, Red Sale bèl, mèsi bokou. Ou konn fè mikwo-twotwa. Fè yon ti bagay avè m non. Kot kesyon konn ap, ki tip de kesyon konn poze moun yo? M konn poze anpil kesyon moun yo renmen. M konn travay pou Simè Promo, m konn travay pou Fresh Gang. E menm nou menm ti medam gwo kwis yo, bèl bouda. Oh, sa fò nice konsa. E kesyon sa. Si m gen bèl berejèn, nou gen ase pou n fè legim wi. Ok. Yeah. Konbyen mèt li mezire? Nou pa konn, m pa janm eseye mezire l. Ok. Hey, talè, eskize timoun. Èske n konnen m poko janm fè sa yon fwa nan vi m? Paske m konnen gen gason menm ki konn konbyen berejèn yo mezire. M poko janm eseye fè sa non. Ou pa eseye sa? Non. Tankou, m santi eseye mezire l lan se yon mank de konfyans li ye. Men depi lè m fèt, m gade l m di, you know what, nou pa bezwen pran mezi l. On a tout ce qu'il faut. Nou konprann? Nou ka defann nou nenpòt konba. Si konba twòp pou nou, nou lage pye nou. On n'est jamais trop grand. Ou konprann? Ou gon gwo bagay oubyen yon ti bagay? Li plis pwès. M pa konn si l gwo men l pwès. Good job. Good job chérie. Bon bagay. N ap tann kesyon w nan men w chérie. Ah, ou vle mwen pou poze w kesyon? Oh chérie, se mwen ki pral poze w kesyon la, bay, e dife k pral, e dife. Ki pòz ou renmen lè w ap fè sèks? Sa pral depann de ki kò fanm nan genyen. Ok, ou renmen sexy oubyen ou renmen gofe? Koko pou l genyen. Ah, ou renmen tout kalte fi. Li mèt gwo, li mèt sexy, w ap pran l. Depi sanm mache pou li. Ok, ou renmen grimèl oubyen ou renmen black? Bon, les deux, les deux. Tou lè de ansanm? Yeah, paske si m al di grimèl la oubyen m di black la, paske ka gen pwoblèm. Ou ka fè yon chwa kanmenm? Non, pa gen chwa cheri, les deux. Oh, chak moun gen yon chwa nan lavi a. Men nan fanm, mwen pa gen yon kategori. Men sof ke, sof ke, mwen renmen fanm ki gen bouda. Sa e klè. Ok. Donk ou renmen bay tap, pa vre? Si mwen bay tap, yeah, mwen renmen peze tou. Oh my God. Yeah. Oh my God, Izo. Ah, that's good. Yeah. Sa moun yo ap di nan kòmènt yo la? Kòmantè yo pa enpòtan cheri, se kesyon ap poze yo, repons map bay la. Moun yo ap fè m timid, y ap fè kòmènt yo funny. Yeah cheri, nap tann ou wi. E ou menm ki kesyon w anvi poze m? Ki kilòt ki sou w la? Oh! Ay! Sa k sou mwen pa kilòt, on boksè k sou mwen. Oh, ok, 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 ok. Aktyèlman la w raze oubyen w pa raze? Mezanmi, ou konnen m ap fè sosyal, gen de bagay m pa ka. Non, men se sosyal m ap fè la, cheri. Fò m mobilize moun yo pou nou konnen nan ki moman yo sipoze raze, a ki moman pou yo pa raze, nan ki moman pou yo met kilòt, a ki moman pou yo pa met kilòt. Ou konnen m ap fè sosyal. A men sosyal m ap fè avè w. Yo sipoze raze, dayè, yo sipoze raze. Cheri, èske w raze? M panse si w ap bay. Toujou. Toujou. Every day. Yeah. Ban m di w, kòm antanke jounalis, ban m di w. Lè yo poze w kesyon, menm si w pa, menm si, paske m konnen w anvi reponn, men w pa vle reponn paske w di w ap fè sosyal. Yeah. Èske w konprann? Ou wè lè w di toujou lan, ou pase swa. Yeah, every day. Yeah, yeah. Toujou, w konprann, ou pase swa. Nou smart, donk, ou pa oblije reponn kesyon an o prezan. Oh yes. Yeah, I'm smart nan sans sa. Trè byen, cheri. W ap fè travay la trè byen la. Ou konprann, w ap fè travay la trè byen. Ki dènye fwa ou bo avèk yon fanm parèy ou? Oh, m pa nan bagay sa yo. Ok. I don't like that. Ok, men kounya la, ki mesaj w ap voye bay tout fanm k ap fè sa? Donk sa se chwa pa yo, cheri. Ok, m pa kont chwa yon moun, paske mwen gen zanmi m ki konsa, men mwen menm m gen dwa chwazi pa sa, ou konprann, m pa kont opinyon yo. Ou gen zanmi w k ap manje ti fèy yo trè trè byen la. Ti bagay vejetaryen k ap regle sèlman. M pa gen pwoblèm pou m zanmi moun sa yo. E pa sa m di w, e pa sa m di w non. Ou gen zanmi, byen jwenn, byen kontre aswè a. Ou gen zanmi w ki manje ti fèy yo trè byen. Wi, m gen anpil zanmi, m ap toujou jwenn ladan yo ki sa, menm lè yo pa di m sa, ou konprann. Ah, w ap gade yo k ap manje fèy devan w lan. Oh non, kèl ide, m pa konn gade bagay sa yo. Men kijan w fè konnen? Donk yo konnen m pa sa, m ka tande sa nan bouch moun, yo konnen m pa sa, yo p ap janm azade. Nan bouch moun ou tande sa? Ah men si e nan bouch moun ou tande sa, yo pa sa vre cheri. An e jounalis ou ye vre, jounalis yo konsa vre, depi yo tande nouvèl la e lage. Ya e sa l ye, tande m tande, daprè entèl, daprè entèl. Ok, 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 ok. Ou genlè, ou renmen djòb w ap fè an? M pa tèlman travay sou bagay sa ankò non. E lè m te Ayiti, kounye a ou konnen m Repiblik Dominikèn, m pa tèlman travay sou sa non. Men poukisa ou pa fè l bò isi an tou? M pral travay sou sa la wi, m pral fokis wi. Ou konnen m fèk vini Sendomeng. Ou pa gen anpil tan? M pa gen anpil tan. M vini an mwa de me an. Nan ki blòk ou ye la? San Isidro. Kounye a se nan moman m te la, m t ap gide w nan travay la. Nou t ap ede w achte, yeah, nou t ap chache aparèy ki bon yo, mikwo yo, ou konprann? Yeah, paske m wè ou se yon moun ki trè cool, ou toujou ap bay bèl konsèy sou entènèt lan, epi tou ou toujou ankouraje moun, pale a tout moun, m renmen sa nan ou, m toujou ap swiv show. Yeah, m t ap vrèman epole w cheri. Yeah. M t ap epole w, m pa t ap depole w. Presizyon. Ok? M t ap trè epole w san depole w. Ay sa vrèman enpòtan. Yeah. Mezanmi oh, jan tèt mwen ye la, piga moun yo al ri kòm nan. Cheri, ah, bon m di w, m di w bèl cheri. Depi m di w bèl, m wè tèt frèt. Merci. M wè tèt frèt. Depi m di w, wè bote a la pran vari nou la. Kè m ap kenbe la pou m pa al vizite paj ou la cheri. Ah, paj ou pa gen serye ladann non. Wè ti videyo kote w, cheri, etenn vantilatè a. Ah, li fè twòp bri. Tankou moun k ap sòti, k ap kanpe nan elikoptè, k ap lage kò l anba. E mwen? Ou tankou moun ki dèyè moto. Ou fè m sonje peyi m. Ayiti. Yeah. Yeah. Sa k gen sou paj ou a la? Gen ti videyo m ap renmen, m ap apresye, m ap bay ti like, ti bagay sa yo wi. Ou konnen mwen renmen e granmoun ki nonm e sosyal m fè. Cheri, ki rapò sosyal? Aktivite sosyal ou pa gen rapò avèk sa w enèji ou degaje. Ok, lè yon moun ap fè sosyal, li pa atire gason vin jwenn li? Sa vle di, ou pa merite lanmou, ou pa merite tankou pou n ap fè ti koze avè w, ou konprann? Fè ti pale avè w, fè ti bagay ou bay. Ou pa merite sa yo? M pa twò fokis sou bagay sa yo non. Ou pa ka fokis sou li tou. On moun ki fokis sou bagay sa yo monchè w ap peri. Paske bagay sa yo enèji yo fè w boule. Men si pandan w ap fè sosyal la, gade jan w kouche la. Imajine w t ap pale nan telefòn. Ou konprann? Imajine w t ap pale nan telefòn, moun ap raple w ke w bèl, bèl ti bouch, ou konprann? Bèl ti zye. Ti bagay, ou konprann? Men w, lavi a t ap senp pou ou, pou aswè a. Ou kwè ou te ka leve nan demen maten w ap panse a sa l t ap di yo toujou? Wi, sa ka rive. So, wè, li toujou bon pou gon moun Men se pa yon abitid kòmsi m ap pede pale nan telefòn toutan. So, Men cheri, men ban m di w, men sa w t ap ye la, ou call center? Se yon grenn moun w ap bay opòtinite a, wi. Oubyen si w frivòl, ou ka bay de twa, epi.